al fè spò. M pa konn si e ji, m pa konn sa yo te konn bwè ladan l cheri. M al lòt bò a, ou konnen, kay pou mwen. M annik antre, yo pa menm konnen menm yo te sot fè spò, fè womans. Lè m antre pitit, m wè ti bidon cheri. Ou konnen, m mete w ret trankil ladan l pou manzè. Sa w konnen k vin pase? E pa manzè te nan bagay la pitit. M manke cho! Ah, ah, ou mal fè bagay la. Ah, ou pa konn kote m non. Kot ti sa la pou rate ti kou a la? Kot sa w rate vre wi. Sa fè m rate cheri. Ou konn bagay, sa fè m rate cheri. M pa konn Leprens lan. Pou soumoun li, li pa t konn bwè nan bidon an e li ka al antre bouch li, l al bwè nan bidon an pitit. Oh, lè m gade m wè m tande telefòn mwen sone, oh wi, ey Leprens sesi, Leprens sela. Ti restavèk la wi. Ou pa sipoze fè sa, ou rate kou a, ou pa pran bò kote m. Ou pa pran bò kote m. Lè m di w m rate kou a, pitit. Ou rate kou a. Kounya la pitit mwen, gon lè pitit mwen, pandan m la m avèk manmi m. Ebyen kisa w fè manzè menm, kisa w fè l? M pa fè l anyen. Li se Leprens ki te pran nan bagay la, t al lopital, apre sa li vin fè byen, men manzè tiye manzè. Li t ap mouri paske pou li m te mete l. Li pa pran ladann cheri Leprens pou soumoun li l al bwè nan boutèy la. E li pran ladann. Apre sa pitit, li te di oo sa fini pitit. Oh! On lè m ap pase on twal mouye la, manmi m rele m vin pase twal mouye. Pandan m ap pase twal mouye m sot tonbe, m al lopital, m tande doktè di m sesi, m p ap ka fè pitit, m sesi, m sela. Twouve, manzè menm ansent. Ou konnen m t ap gad sa konsa? La m te pran poto cheri. M leve pye m cheri, ou konn sa m fè? M peye kidnape manzè cheri epi m di pou yo efase sak nan vant li a. Kenbe la, kenbe la. Kout yo. M ta. Pitit, m panse m tap kenbe sa pou li. M pa ka kenbe l cheri. M pa kenbe l. Apre sa cheri la, lè m fin peye kidnape l la cheri, m pran ti tèt konprime pitit mwen pou yo rache sak anndan l nan. Bon m pa ka fè pitit baz. Kòmanse. Epi pitit sa pitit mwen sa fè depresyon pi rayi m wi. Love depresyon sa bay tifi sa pitit mwen poko konprann anyen. E veye pou ta men yon lè pandan nou nan lari a pou ta wè moun sa yo. Bonjou bonswa tout moun sa pa depan de lè wap gade video sa jodi a nou rantre lakay ou avèk yon video ankò yn fwa janm te di nou an aprè ke mwen te fèn fè nou dekouvri feyton sa sou youtube ki rele ti soufri ebyen ankò yn fwa mwen la jodi a poum fè nou viv tout bèl aksyon ki genyen nan feyton sa ki rele ti soufri ya se yon bèl istwa òfelin yon istwa ki vrèman touchant. Ebyen medam mesye mwen la ankò yn fwa poum fè nou wè tout prevwayans ki genyen nan pwochèn epizòd kap vini an kote ke manman Cassandra dekouvri ke se li menm ki te fè kidnape Liline ki se ti soufri. Nou retounen aprè kout poz nou te pran medam mesye jis pou nou ka pote tout bèl nouvèl ki genyen pou ou nan epizòd 22 a. Konsa tou wap ka jwenn tout prevayans ki genyen nan epizòd 23 a kap vini nan jou yo la. Ebyen san nou pa pèdi tan nap tou rantre nan video a. Ebyen medam mesye aprè ke Cassandra te peye kidnape Soso Nòli ki se dit Liline. Ebyen medam mesye Sandra Cassandra te fè tout sal konnen e kontribiye nan kòb pou te peye pou yo te lage Liline. pou ke yo pa te dekouvri. Enben, medam, mesye, aprè ke li t ap bay yon blag avèk yon zanmi l, li te deside avwe zanmi an sa. Ebyen, manman an te nan pòt la, li t ap tande, ebyen, Cassandra, medam, mesye, mele. E manman an arive endispoze kòm li tande se Cassandra ki te fè yo kidnape Leline. Ebyen, medam, mesye, jan n ap swiv sou ekran an la, Cassandra k ap vrèman replike avèk manman l yon bagay ki pa ta sipoze sa. M pral fè nou viv wè kote Cassandra, kote Le Prince te mande Cassandra maryaj e li te vrèman kontan. E malgre ke ou toujou gen pwoblèm avèk Liline, men mwen pandan li te nan men ravisè yo, mwen te fè anpil, anpil estrateji pou wè nan ki mezi ou te kapab ede m. Men, e, sa w genyen? Men m ap wè nan ki mezi nou kapab jere tout bagay. M vle marye ansanm avè w. Maryaj? Ou kwè sa w di a? Kilè la, cheri? Gen kondisyon ladan l tou wi. Ou ban mwen yo? Premyèman, fò w aksepte Liline nan kay la nòmalman, fòk ou pa nan pale anpil avè l. Dezyèmman, egzamen an, fòk ou pase dènye egzamen final la. M pral fè tout sa k posib pou m regle tout sa mwen gen pou m regle. Fòk pa e fòk m marye a. Men yon sèl bagay, ou konnen depi w touche Liline ou gen pwoblèm ansanm avè m. Paske m pa vle w fè l anyen mal. Ou pa byen di sa Leprens, ou konnen depi w di m yon bagay m ap fè l cheri. Ou gentan fè kè m kontan la, m pral annik kouri la m al di manmi sa la tou cho tou bouke. M pa santi m te ka ret la ankò non. Ooh. Dakò cheri, m byen kontan w dakò. Ok, mèsi cheri. Fò m ale wi, paske kè m gentan twò kontan. Se pa kè w kontan sèlman non. M ap reyisi kanmenm. M ap reyisi cheri epi tou, tout sa w di m. Ebyen medam mesye, se konsa Cassandra t ap fete pandan ke li pa rekonèt tout krim l ap fè yo. Ebyen medam mesye, apre Cassandra te fin fete, li te deside al lakay li pou l al avwe manmi l. N ap gen pou n wè kisa manmi an te di Cassandra, li te vrèman fache avèk Cassandra. Ebyen medam mesye, m ap fè nou konnen prevwayans ki genyen nan feyton sa, Le Prince se avèk Liline l ap gen pou l marye ki se ti soufri, paske gen anpil anje ki montre sa, Cassandra se yon kriminèl, epi tou Liline se yon bon moun, li konn fè manje, li konn repase, li konn fè tou okipe kay. Cassandra pa konn fè bagay sa yo. Se yonn nan rezon ki montre w klè ke Liline se k ap marye avèk Le Prince pou chans li pou tout soufrans sa yo. Medam mesye, aprè ke Cassandra fin mete Liline deyò, li sibi kadejak, li pèdi pitit ki te nan vant li a avèk anpil kou li pran, ebyen Cassandra te vle ba l pwazon, ebyen kòm rekonpans sa li pral genyen, li pral marye avèk Le Prince, paske jan nou wè bagay yo ap mache a la, Cassandra pa fè pra pou l genyen Le Prince, aprè ke yo fin konn tout bagay sa yo de Cassandra, Cassandra pap anyen devan je pyès moun, Cassandra pral vin yon moun, lè tout moun fin konnen Cassandra se yon kriminèl, pyès moun pap ba Cassandra ka. Bay videyo sa yon like si w renmen l, pataje l avèk zanmi w, fanmi w, bye bye a la prochèn, ciao.